yo, pa pou dat m voye yon demann ape bay nèg la. Nèg la rete, li pa janm reponn demann la. Vwazen! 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 E pa m la m ap voye demann ami ba ou, epi ou pa janm reponn. Epi ou la, la nou rete, ou pa janm aksepte demann ami an. Sa k pase la? Ok, ban m di nou, ban m di nou byen mesye. Konprann nou pa konprann. Ok, m rete la, ou rete la, ou chita la sou Facebook ap voye demann ami ban mwen. Nou pral fè l de opsyon, youn ou lòt. Swa w zanmi m sou lakou a oubyen w zanmi m sou Facebook. Sa w ap fè? Kouman sa? Non men m pa ka ret la w ret la w la w demann ami demann. Bon chak maten n ap kwaze nan lakou. Poukisa demann ami an? Ok, se de opsyon. Swa w zanmi m nan lakou a oubyen m zanmi sou Facebook. Sa w ap fè? Men kouman sa? Men si m la m voye demann ami. Non, youn ou lòt. N ap zanmi sou lakou a oubyen n ap zanmi sou Facebook. Lè w wè m la pa rele m. Sa w ap fè? E pa pou w ret la nèg a tout jounen w demann ami. E menm kote chak maten n kwaze. Nou bay sa vre. Non monchè, oh men se konyon. Ya nève w. Ou ret la nèg a chak maten w ap kontre a nèg a demann ami, demann ami. Youn ou lòt. Oubyen n zanmi nan lakou oubyen n ret zanmi sou Facebook. M pral aksepte demann ami w lan sou Facebook epi lè w wè m nan lakou a pa rele m. Nou zanmi yon sèl kote. Gad on kout pik. Gad on kout pik. Gad on kout pik. Top of his head.